Nicolas Léglise, vilaj Bachmakovo, rejyon Kalouga, Larisi. Segonde kloch legliz la. Klòk la konsiste de twa nivo. Nivo ki pi ba a fini nan mwatye wote kolòn yo. Yon kloch te panse o nivo siperyè a. Mwen kanpe andedan, anba klòk la. Pa gen okenn ouvèti nan tèt la nan plafon an brik. Pa gen eskalye tou. Sa a se pòt antre prensipal la nan legliz la, ki jan yo mont klòch la. Dapre règ relijye yo, li oblije sonnen klòch la plizyè fwa nan yon jounen. Wi, ou bezwen mont nan tou sa a. Men, tou a te kase nan vout la brik. Ou wè brik kase a kase. Yo pa bati konsa. Li pa sanble eskalye a gen entansyon pandan konstriksyon an. Brik nan miray la te kraze tou. Gen yon parantèz fè kondwi nan miray la pou kenbe men. Mwen te monte sou do kè anèks legliz la. Mwen te monte nan yon tou kase nan vout brik la. Li sanble ke ni sa a te frape deyò nan miray la an sekirite yon eskalye an bwa. Isit la nan kote sa a. Li evidan li pa te fèt dapre plan achitèk la. Soti nan do kay la mwen te an dezyèm nivo klòch la. Fè nan yon eskalye yon gwo bout bwa an bwa. Nou te monte eskalye yo. Ala yon dezòd terib nan bwa. Se tankou yon fou te fè li. Ranfòsman fè sa ranfòse mi yo nan klòk la. Se konsa estrikti a pa tonbe apay presyon vo la. Travèz an bwa ka mete sou ranfò an fè. Sa se estriktirè kòrèk. Travay endijèn terib. Epi li pa gade bèl soti deyò. Pou sonnen klòk la, yon moun monte nan tou kase nan vout la. Lè sa a, moun nan te antre nan dezyèm nivo a. Apre sa, li moute pi wo sou eskalye an bwa nou yo. Mwen te mache sou planch bwa ki tranble. Epi li te deplase alantou estrikti terib sa a, ki pati nan plan achitèk la. Kochma an bwa sa a te fè pita pa bòs mason inèpt. Yon kesyon rive. Poukisa achitèk la pa te desine yon eskalye brik nòmal jiska klòk yo? Te gen ase brik. Genyen tou ase espas pou eskalye. Repons lan pral parèt etonan. Lè klòk la te bati, pèsonn pa t ap monte pou sonnen klòk la. Men lè sa, tout bagay chanje.